Jodi a, mes chéris, mwen vin montre yo kòman mwen prepare yon bwat pou yon timoun ki pral lekòl a 6 è di maten pou 6 è aprè midi. Menm lè anpil fwa ou kapab pran timoun nan avan 6 è aprè midi. Gen anpil moun ki pral sezi poukisa tout tan sa lekòl, men non, si tout fwa pa gen moun pou kenbe timoun nan pou ou lè w al travay, ou oblije bay li pou tout jounen an. La, mwen te bouyi yon grenn pòmdetè, mwen te kraze l, mwen met yon ti kal bè, mwen te fonn bè m nan nan mikwoondas. Aprè, mwen ajoute yon ti fwomaj, e pa anpil, paske mwen pa fè anpil. Mwen ajoute la yon ti krèm lèt. Aprè, mwen ap byen melanje l. Lè ke mwen fin byen melanje l, m ap pase jis m kapab fè montaj bwat la. Lè timoun yo al lekòl, yo fè tout jounen an konsa, ou oblije mete plizyè kalite bagay nan bwat la, paske timoun lan ap manje plizyè fwa. Tout fwa lekòl li pa ta bay manje. La, mwen te gen ti bonbon sa, mwen te gen 2 ji, mwen te mete dlo, mwen mete fri, la mwen te mete yon ti peti gato pou li. Epi n ap pase jis pou nou kapab monte bwat la ansanm. Toujou sonje mete napkin, kiyè, fouchèt pou timoun nan kapab manje byen, byen alèz. Nan ti gato m nan la, mwen pral fè yon dekorasyon sou tèt ti gato a. Nou konnen timoun nan li menm, li renmen tout sa ki bèl. Mwen pral fè yon ti tonton, konsa lè l ap manje, l ap gen anvi pou l manje ti gato a, mes chéris. La, nou wè m mete je, m mete bouch, tout sa. Aprè, e n ap pase jis nou kapab fè rès preparasyon yo. Ou menm ou kapab mete sa ke ou vle nan bwat la. E si timoun nan se demi jounen tou l ap fè nan lekòl la, li pa oblije gen yon bwat ki si chaje konsa, ok. La, mwen ajoute fri. Toujou mete fri pou timoun yo, se vrèman enpòtan. Deja, mwen voye yon gran salitasyon pou tout zanmi abòne nou yo. Ou menm k ap swiv paj sa pou la premye fwa ki poko abòne, kisa w ap tann? La, mwen pran bwat la, m ap ajoute pire pòmdetè la, m ap ajoute, sa a se yon ti vyann poul, mwen pa t fri l, mwen te sèlman sote li nan yon ti bè aprè ke li te fin bouyi. Aprè, m ap ajoute legim. Nou konnen se pa tout timoun ki renmen legim, men nou oblije ede timoun yo pou yo adapte yo, pou yo manje legim, paske se vrèman bon pou sante yo. Daprè mwen di m kote w ap gade videyo a, sa ap fè m anpil plezi. La, m ap byen aranje. Kounye a la, kisa ke mwen pral fè? Mwen pral ajoute yon ti ji nan dlo poul mwen an ke mwen te bouyi a. M ap ajoute sou legim yo, konsa jis pou l kapab gen yon bon, bon savè. Men tout sa ke mwen mete nan bwat la, m mete 2 ji, ok. Aprè, mwen pral mete tout nan bwat la, mes chéris. Ou kapab toujou mete sa ke ou konnen timoun ou an renmen, konsa pou li pa pase jounen an san manje. Tout fwa w te renmen videyo a, pa bliye like, pa bliye jezi.